Nou retounen ansanm avèk ou pou kontinwite emisyon Konesans sou Pawòl Bondye. Nan odyo anteryè la, nou t ap pale de pasyans, nou t ap pale de esperans, nou t ap pale de pèseverans ke nou bezwen nan lavi a, paske gen bagay k ap ret tann nou pou pi devan. E nou te di c'est en espérant qu'on est sauvé. Si w pa gen okenn esperans, jan nou te di an, lavi a p ap fè sans pou ou menm. Toujou gen yon bagay w ap ret tann ki fè w anvi viv. Toujou gen yon bagay w ap ret tann ki fè w anvi wè yon lòt jou. Yon moun ki pa espere anyen, lavi a p ap gen sans pou li menm. Se sa k fè fò n toujou ap reve, fò n toujou ap fè rèv, vizyon, vize lwen, ale lwen. E se la Bondye ap mennen nou. Bondye soti lwen avèk nou nan peche, nan labou peche, nan maltretans peche, nan desepsyon peche, nan tout kalite bagay ki fè dèfwa nou kriye. Ebyen, pou li mennen nou dans le bonheur, dans l'abondance, dans la joie et l'allégresse. Men Bondye ke n ap sèvi a. E li fè Abraram pwomès la, li akonpli pwomès la. Wi, li te voye Jezikri vin mouri sou bwa Kalvè a. Amèn. Pou mwen, pou ou. Pou n te kapab libere de peche, libere de tout bagay k ap maltrete nou nan lavi nou. E Bondye di, se pou nou rete la pre lakwa a, pou nou rete tann li. Rete la kote l fè sakrifis la. Pa deplase ale nan mond lan ankò. Pa fè bak an aryè, men rete la bò lakwa a. Paske li fè sakrifis la pou nou. E li rele Abraram, li pale Abraram. Nan Jenèz chapitre 17 vèsè premye, n ap konsidere yon mo nan odyo sa a. Li di Abraram te gen 99 lane lè Bondye parèt pou li pale avè l. E se si Bondye parèt menm. E Bondye di, Mwen se Bondye Toupwisan an, mache devan m avèk entegrite. Amèn. Èske n ap mache devan Bondye avèk entegrite, avèk sa yo rele senserite, fidelite? Wi, n ap mande Bondye pou l ede nou, pou nou entèg, sa vle di pou nou sensè, pou nou fidèl, jiskaske l va tounen vin chèche nou. N ap tounen pou yon lòt emisyon Konesans sou Pawòl Bondye.